Bonswa, bonswa. N ap kontinye fè bèl bagay sou Alo Télé Kiltirèl. Aktyèlman, m akonpaye du grand et non le seul. Prince Bobby. Mèsi anpil dèske w fè nou plezi sou plato a. Donk, w ap patisipe a nevyèm edisyon du festival. Jiska mentnan, pale nou de eksperyans ou a. Bon, avan n kòmanse, n ap salye Alo Télé Kiltirèl. Konprann, non pa m se Prince Bobby. Se yon plezi pou m la avè nou aswè a la. E n ap salye Monreyal dabò. Epi Prince Bobby nan kay la. E bon, nou menm, nou se yon konbatan, konprann, nou toujou ap travay, nou toujou ap pwodui, menm lè nou pa sou stage, menm lè nou fè ti rekile, men nou toujou ap travay, nou toujou ap pwodui, epi nou gen anpil moun nou rete konekte ansanm avè piblik nou an, ou konprann, sou Facebook. Men se jis nou jis fon ti poze, nou te jis fon ti poze, ou konprann, nou gen bagay pèsonèl ki t ap regle, kounye a nou pran lari a, nou pral pran lari a. Egzakteman, m gen lenpresyon se petèt pèsonèl, men avèk Covid, tout bagay ki se pase, tout moun gen de ti bagay pou yo te regle, men atis yo tou, nou konprann, pa t gen aktivite, pa t gen evènman. Kijan ou menm ou te fè pou rekipere sa? Èske ou te al plis online? Bon, e avèk maladi an, e m te prèske fè tout peryòd maladi an malad, e maladi pèsonèl tou. Epi, e m te wè li te fè nesesè pou m te ka fon ti pran swen tèt mwen. Ou konprann, m pa t vrèman kòmsi mete m nan lari a, men kounye a la nou yon ti jan, nou yon ti jan anfòm, kòm ou ka wè, e figi nou bèl, epi cheve ap grandi tou, ou konprann, bèl bab. Ou konprann, gen anpil bèl bagay ki fèt pandan peryòd sou maladi lan, men m gen enpresyon e tout bagay rete pozitif, ou konprann, nou p ap janm, nou pa dekouraje, epi n ap travay, ou konprann. Egzakteman, se sa l ye, men m felisite w paske m konprann nan endistri a defwa se difisil pou w konnen lè w pou pran poz, pou pran swen tèt pa w, men felisitasyon dèske w pran sa, men m ka di fizikman ou byen parèt, ou byen kanpe, donk kontinye a pran swen tèt ou e kontinye a fè bèl bagay ou fè yo. Pou restan ete a, ki pwojè ou gen, sou ki pwojè w ap travay? Bon, e nou gen pwojè n ap travay la, e nou gen mizik ki gentan prepare, nou gen videyo k ap prepare. Konprann, nou pa t janm sispann travay, nou te jis kòmsi gen bagay pèsonèl, jan m di w la, e ki t ap regle. Men e se jis nou poze, nou gen mizik k ap vini, epi moun yo pral jwenn bagay. Egzakteman. Ki mo w t ap kite pou lafen pou moun k ap swiv festival sa, nevyèm edisyon an? Ki envitasyon w gen pou yo? Bon, se yon plezi pou mwen aswè a pou m la ansanm avèk J-Beatz. Konprann? E moun ki pa gen chans pou janm wè Prince Bobby live e nan festival, e pa bal non, festival. Konprann? E m gen enpresyon se yon bèl opòtinite pou yo gade live la, pou yo kontinye swiv sa k ap fèt la, konprann? Sou Alo Alo Tele Kilti. Konprann? Se jis, e nou pral fè yon lòt bagay. M pa di pa gen anyen k ap fèt la non, men nou pral fè yon lòt bagay. Egzakteman, n ap jis kontinye ale de pli gran, de pli bo. Donk, mèsi ankò dèske ou pran tan w, ou akòde nou ti tan sa sou Alo Tele Kiltirèl, nou apresye l anpil. Pi m espere nou gen lòt opòtinite, petèt n ap kwaze pita ou nan wikenn nan. Alò, se te yon plezi. You know this is Prince Bobby li ye. Mèsi anpil. Mèsi. Alò, Katsa ap.